Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou de Bedjine, K-Dilak epi Richard Cavé. Deba sa m ap fè l sou nouvo mizik Bedjine avèk Richard Cavé k ap gen pou soti an. Kisa l ap ye? Daprè sa m ap swiv de K-Dilak, ou wè K-Dilak pa tout ayisyen. K-Dilak se youn nan atis ayisyen, si tout atis ayisyen te fè menm jan avèk K-Dilak, jodi a nou t ap gen yon lòt im epi nou t ap gen yon lòt Ayiti. Paske w ap swiv Bedjine avèk Richard Cavé ap pral soti yon mizik. M byen si premye moun ki poste tizè mizik la se K-Dilak. E w ap swiv K-Dilak, moun ki bò kote l yo, li fè akolad avèk yo san ipokrizi. Menm si sa nou wè nan lari an se li nou konnen men nou pa konn sa k nan kè l. Men, w ap swiv K-Dilak pami featuring li yo, se bagay li fè, m kapab di san ipokrizi paske se pa tout atis k ap featuring avèk yon moun epi lè l fin featuring ak moun sa oubyen l ap travay ansanm ak moun sa, aprè pou l tande moun sa al featuring avèk yon lòt moun pou wè l poste mizik moun nan oubyen pou l poste tizè moun nan osi. Se jis pou m di nou, K-Dilak, e m pa konnen si w ap pral tande mesaj sa, men Wisly Haiti di w yon gwo kout chapo patnè, kenbe la. Travay sa, m panse yon bon lè konsa, lòt atis oubyen lòt ti jèn k ap pral gen pou tande odyo sa ap gen pou swiv sou menm chemen sa, ki t ap renmen fè menm wout avèk K-Dilak pou yo kenbe menm kolaborasyon sa. Felisitasyon, felisitasyon a tout moun k ap pral pataje videyo sa epi k ap pral espere nouvo mizik ki gen pou l tonbe ki se Bedjine featuring Richard Cavé. Mèsi bokou. Prepare telefòn nou, chaje telefòn nou, met rechaj epi tann mizik la ki se non l ki se Koupab. Koupab. Byen si m koupab tou. Men, m poko konn ki mizik li ye men se tit mizik la e Koupab. E si w tande kòmansman mizik la, ti tizè ki lage a, ou gentan wè gen bagay. Gen bagay wi, im nan pral gen pwoblèm.